Bonjou, bonswa ak tout moun k ap swiv AI Podcast 509. Jodi a nan ribrik nou an, nou vin fè diferans pou ou ant edikasyon avèk enstriksyon. Kisa ki edikasyon, kisa ki enstriksyon? Anpil moun toujou ap poze kesyon sa. Gen anpil moun ki toujou konfonn mo edikasyon avèk enstriksyon, konsa tou gen moun ki pran enstriksyon pou edikasyon. Gras a AI Podcast 509, nou pral fè diferans lan pou ou. Rete branche. Edikasyon se yon pwosesis laj kote moun aprann konprann, panse, reflechi, ak devlope konpòtman, valè ak ladrès sosyal. Egzanp, lè yon pwofesè anseye timoun yo kòman pou yo kolabore, kòman pou yo respekte lòt moun, e kòman pou yo reflechi sou yon sijè. Jis avan nou pote diferans pou ou kisa ki enstriksyon an, n ap pran yon poz piblisitè epi n ap tounen. Oh my God! Hi! Hello? I'm so sorry. My phone, it just break. I really need to get it fixed. I need it now, please. You know, anywhere I can fix it. Yeah, Stanley. Where? Stanley. Stanley, yes. My phone just fall outside in the parking lot. It's okay. I get hooked up in the seatbelt. Like, I have somewhere to be now. I need this fixed now. Can you help me? I can see that the screen has to be replaced. Let me just bring it by the technician. Yeah. You should get it fixed in a few. Ooh, this look good though. Yeah, it's fixed. It's brand new. Enstriksyon se yon fason ki pi dirèk pou montre yon moun kijan pou fè yon bagay ki espesifik. Li plis baze sou etap, règ ak prensip. Egzanp, yon moun ki ap montre w kòman pou monte yon mèb oubyen kòman pou rezoud yon ekwasyon. Sa se yon enstriksyon. An rezime, edikasyon fè de ou yon moun k ap byen panse nan sosyete a. Enstriksyon an baze sou kijan pou aprann fè yon bagay. Yon gran mèsi ak chak grenn moun ki t ap swiv ribrik sa AI Podcast 509 t ap bay la la.